Answit, lapolis frape Izo. Lapolis depatya plizyè bandi Vilaj, plizyè bandi 5 segond pran bwa kale nan men lapolis. Nou gen son, nou gen imaj, pasyante, nou pral ba w tout detay. N ap fè w konnen tou nan Maryani, lapolis dechouke plizyè bandi. Jan w ap gade nan imaj sa a, se gwo kouri ki te genyen nan Maryani. M ap kite w tande pandan kèk segond kijan kout bal t ap pete nan zòn Maryani. Ebyen se konsa lapolis t ap pete anpil kout bal ak bandi nan zòn Maryani, jan w wè a lapolis deklare bwa kale pa l la. Yo masakre plizyè bandi Vilaj e nan Maryani y ap dechouke gang pi rèd. M p ap kontinye san fè w konnen ke sitiyasyon an konplike nan Kafou Fèy. Moun nan Kafou Fèy pa konn ki sen pou yo rele. Bandi kontinye ap anvayi zòn sa a. Ebyen jenn gason sa a dedouble anndan yon legliz koz bandi rann zòn nan envivab. Aksyon sa a, m ap kite nou wè l pandan yon ti tan avan nou kontinye ak nouvèl 2 bandi Vilaj ke lapolis elimine. Gen kèk imaj nou pa ka sote yo, fò w gade kijan jèn gason sa li menm li leve kanpe, li dedouble. Pwofil nèg sa yo, yo gen kafou nan men yo, yo pa la. Politik yo ap fè, yo pa la. Yo te dwe la, e pou fin timoun kafou nan k ap fèt. Non, e pou fin timoun kafou nan k ap fèt. E pou fin di la, nan fèt sosyal la la, sa k ap fèt, quelle est la position de l'église? Non, e pou yo tande la. Sa pa ka kontinye, sa pa ka kontinye Kafou. Moun k ap vin legliz bezwen vini nan lapè. Moun k ap vin legliz bezwen vini nan lapè. E pou lapè reye Kafou. Lè nou te touye Medjine Matisan, yo te kanpe, e bon jan di sa pa ka fèt ankò. Sa pa ka fèt ankò. Nou pa ka aksepte sa ankò Kafou. Nou pa ka aksepte sa okenn kote nan peyi a. Fòk sa chanje. Fòk sa chanje. Peyi a pa ka sipòte ankò. Ariel! Ariel Henry! Peyi a pa ka sipòte ankò. Fòk nou. Chers internautes, m pa konn sa w santi lè w fin gad videyo sa. Men reyaksyon jenn gason sa vle di yon pakèt bagay. Popilasyon an pa kapab ankò. Pa ezite di sa w panse de reyaksyon sa anba nan kòmantè a. Plizyè asasen, plizyè gang nan baz Izo a jwenn lanmò yo. Bandi sa yo ki t ap prepare pou yo kidnape yon moun nan zòn Dèlma 33, kote pifò ladan yo te genyen inifòm lapolis. Men malerezman pou yo, lapopo te gentan rive gras ak konkou popilasyon an e fizye 5 bandi ladan yo. Prezime bandi sa yo, selon dènye detay, se ta manm baz 5 segond nan Vilaj. Souvan fwa lè kidnapin sa yo fèt, swa yo ale Vilaj oubyen Gran Ravin avèk otaj yo. Ebyen, se konsa 5 bandi sa yo pran bwa kale nan men lapolis. Sou imaj sa, nou ka konstate Frantz Elbé, ebyen li te deside vini an pèsòn nan zòn nan pou l te vin felisite polisye yo pou gwo kou sa ke yo fè jodi a. Chers internautes, enfòmasyon yo anpil nan moman m ap pale avèk ou la. Twokèt la chaje, ou sot tande sèlman kèk ti detay nan enfòmasyon ki genyen yo. Ebyen, Reginald Boulos nan gwo pwoblèm. Yo avili towo a. Ebyen, pran san w pou tande enfòmasyon sa paske m tonbe sou li, m pa ka kite l pase, paske kesyon asasina ansyen prezidan, li dwe enterese tout Ayisyen. Ebyen, ann tande enfòmasyon sa ki konsène Reginald Boulos nan asasina ansyen prezidan. Poukisa Reginald Pierre Boulos te pete kouri kite Ayiti avan asasina prezidan Jovenel Moïse? Poukisa? E poukisa tou Boulos deside li di l kite politik apre asasina Jovenel Moïse? Poukisa Reginald Boulos tou pake kò l nan peyi Etazini Damerik epi l di l p ap rantre ankò? Poukisa? Ebyen jodi a, ou menm Ayisyen frè m sè m k ap tande m, k ap gade m la a, pitit Desalin, Ayisyen 100%, m a pral di w, objektif ke nèg yo te genyen nan tèt yo a, li pa atenn. Asasina Jovenel Moïse, wi, rezon ekonomik. Sa se 1. Rezon politik 2. Men tande byen, rezon politik lan, li pa atenn egzakteman jan ke nèg yo te kalkile l lan. Yo pa t janm te panse avèk echèk. Men Boulos kòm eleman ki ekstrèmeman entèlijan, li t al pran refij li aleksteryè peyi a avan li voye ekip lan al touye prezidan an. Mezanmi, mwen pran sanm, mwen pran tanm, nou wè anviwon 27 mwa pral 28 mwa. E yè ki te 5 novanm lan, li fè Boulos egzakteman 28 mwa deyò. Mwen te di, fòk mwen konprann nivo denplikasyon chak grenn nèg. Nou te wè avan yè, mwen pran Dimitri Vorbe alyas Jeneral Kiki. M rale de twa bagay, epi m poze kesyon sou kiyès ki te fè biyè davyon pou John Joël Joseph pou l te rantre an Florid. Kiyès ki te fè biyè davyon pou John Joël Joseph pou l te rantre an Florid? Ki moun ki t al chèche l nan èpòt? Ki moun ki te fè otèl pou li? Kiyès ki te planifye rankont avèk responsab konpayi CTU yo ki gen nan tèt li kòm pdg, youn kòm pdg, ki se Antonio Antriago? Kiyès ki te prepare rankont lan pou John Joël Joseph? Kiyès ki te bay John Joël Joseph kontak la? M te poze kesyon an, epi w wè emisyon an fè efè ke l fè a. Non sèlman jodi an, m pral ba n enfòmasyon, e tou, n ap kòmanse avèk gwo tonton palto sa a, gwo lobo sa a, gwo eleman sa a. Tande, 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 talè, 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 talè. E fèmen bouch ou, ti vòlè, ti chen kote w ye. Fèmen bèk ou. Se poko fout ba w pale w vin ouvè bèk ou. Talè, ret la, ti chen kote w ye. Nou pral ba w detay sou towo sa. Objektif ke l te genyen pou ke l te asasine, alò aprè asasina prezidan, prezidan Jovenel Moïse lan. Sa l te gen nan tèt li tou dabò, lè l fin touye prezidan an. E m ap di sa, tonnè kraze m, Boulos ou nan touye prezidan, ti chyen. Ou fout nan touye Jovenel Moïse. E FBI fòk li ba nou verite an, paske ou nan touye prezidan pou tout bon. Pèp la kite m eksplike. Boulos gon monte desann li t ap fè nan peyi Etazini Damerik. Ki monte desann ke l te ye? O wi, swadizan, l ap prepare, rele de moun pasi pala nan dyaspora pou fè yon kolèk de fon. Kolèk de fon nan objektif pou l jwenn lajan dyaspora a kòm sipò paske l pral kandida a la prezidans. Tande byen wi! 21 jwen, Boulos te nan peyi Etazini. Si nou pa twonpe nou, nou gen detay yo la, Boulos te nan peyi Etazini, li fè kolèk de fon, misye yo nan Miami. Men objektif lan se pa t janm te sa. Kisa k pase? Konplo pou asasine Jovenel Moïse lan pwòch. Boulos li menm, non sèlman l konnen tranzisyon k ap mete a, se li k ap mete l. Tranzisyon an ap gon delè pou l fè eleksyon. L ap fè eleksyon, men Boulos pral kandida a la prezidans. E se la m ap di w, Mèsenè kolonbyen yo ki te pase an Dominikani, ki fè kèlke jou apre sa ki jwenn yon avyon, yon antreprenè dominiken, yon òm dafè dominiken, yon ansyen minis travo piblik dominiken ki rele Gonzalo Castillo. Se yon djèt prive misye avèk pilòt pèsonèl li ke l fè pilote avyon an pou l vin depoze mèsenè kolonbyen yo, twoup ki pi frajil lan, twoup ki pi sovaj lan, ki te gen ladan l Palacios Palacios. Li te rantre an Ayiti. Lè n fouye zo nan kalalou, nou jwenn misye gen bon jan relasyon avèk oligak yo nan Petyonvil la. Lè Boulos, lè Vòb. Se de bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou n konprann. Asasina Jovenel Moïse, obligatwaman, jan ke madanm Martine Moïse ap mande l lan, premyè dam nan, se yon tribinal penal entènasyonal ki kapab statye ladan l, ki pou ba nou vrè rezilta ankèt lan, ou di mwens ki pou mennen bon jan ankèt lan. Sa vle di kisa? Paske genyen 4 peyi ki enplike nan asasina a. Sa vle di ke ou gen 4 jiridiksyon. Ou genyen Ayiti, kote krim nan fèt lan. Ou gen la Dominikani, kote mèsenè kolonbyen yo te rantre, yo te fè eskal, yo te chita, benyen nan plaj, pran plezi. Apre sa, avyon prive yo vin pran yo mete yo an Ayiti. Ou genyen la Kolonbi, kote mèsenè yo soti a. Epi ou genyen Lèzetazini Damerik, pli presizeman nan Florid, ki genyen yon konpayi ki rele CTU, se li menm ki t ap rekrite de mèsenè kolonbyen pou te asasine prezidan an. Nou konnen mèt konpayi sa a, yo arete l depi le 15 fevriye 2023 ki sot pase a. Nou pral fè w tande de bagay, de bagay enpòtan ke w pral tande la. Men nou wè ti vòlò sa ki sou ekran an, te gentan ap ouvè, ap vin ouvè bèk li pou l pale, san ke yo poko ba w pale. Bann ti chyen kote nou ye. Nou genlè konnen lontan, nou genlè konnen lontan nan peyi a nou pran apèl kòmsi nou pran lapawòl jan nou vle, lè nou vle. Emisyon Gary Pierre Paul Charles ap fèt, ou nèk pran telefòn ou rele, yo pa ka pa pran apèl ou. Jodi a gade, fèmen bèk ou ti vòlè, ti chyen kote nou ye, ti kokorat santi, bann kamikaz, bann teworis kote nou ye. Nou fout anpeche pèp la viv lakay yo. Nou gen konnen kòmsi m ta di nou se wa nou ye nan peyi sa. Nou pa fout ayisyen. Nou pwouve nou pa fout ayisyen e jodi a nou sipoze trete, yo sipoze trete nou kòm dè sovaj ki pa fout ayisyen, dè teworis ki vin nan peyi, ki vin tiye moun nan peyi. E se konsa yo dwe trete nou. Ayisyen frè m sè m tande. Eleman ke w ap gade sou ekran an, non l se Reginald Pierre Boulos. Se yon eleman ki ekstrèmeman danje. E l pwouve l. Se nèg ki fè plis pase 15 lane k ap touye moun sèlman an Ayiti pou l kapab jere enterè pèsonèl li, lajan, pou l rich sou do yon pèp. Li fini avèk nou menm kòm pèp. Enben towo sa a, li kite Ayiti avan asasina Jovenel Moïse. Li pete kouri, li rantre Etazini. Li fè monte desann Etazini. Objektif li, se te egzakteman menm bagay lan Abinader fè lòt bò fwontyè lan. E se la m ap di w, sa w wè k ap pase antre Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn san ke nou pa chèche l la, ou genlè konnen ti bagay piti ke li ye. Boulos pa gen lòt espwa non, kote m ap pale avè w la. Ariel pa espwa Boulos ankò non. Menm si nou, menm si nou konnen se lajan Boulos avèk lòt oligak yo ki met Ariel kote li ye la wi. Paske yo rekrite 2 mèsenè kolonbyen pou touye prezidan wi. Men Ariel pa espwa Boulos non. Pouvwa Ari, pouvwa w ap gade nan peyi Dayiti a, li pa garanti Boulos ke Boulos ka tounen non. Oh! Ou genlè fou mèt la. Se yon pouvwa ki la, ki sou yon pant wi. Se yon ti chikin ki rete sèlman pou l tonbe wi. E lè l tonbe, li pa ka tonbe nan men nèg ke l te gen, ke menm alye yo non. Se yon lòt gwoup moun wi. Se de nouvèl tèt wi. E m deja fè pwopozisyon. M pa konn Lucmane Delille ni an pent ni an penti. M pa konn Smith Mani ni an pent ni an penti. Men m wè, moun sa yo lè w pale de yo kèlke pa, m santi Ayisyen ta anvi fonksyone avè yo. Nou bezwen de moun nan dyaspora ki pou vreman al reprezante kominote ayisyèn nan dyaspora nan gouvènman tranzisyon k ap la pou 12 lane, alò pou 12 mwa sèlman, padon, pou 12 mwa sèlman, ki se yon lane, ki pou fè bay sekirite, fè referandòm, epi chanje konstitisyon, rantre, ou di mwens entegrasyon dyaspora ayisyèn dan la politik nan peyi Dayiti, atravè yon konstitisyon, fòk nou fè l, e nou twouve n dan lobligasyon, ou pa ka fè eleksyon san ke w pa enplike dyaspora ayisyèn nan ladan l, li p ap ka fèt. Se yon obligasyon ke l ye. Jovenel Moïse mouri pou sa. Li te mete dyaspora ayisyèn nan ladan l. Fòk li fèt. Ebyen m ap di nou ke Ariel Henry pa garanti Boulos ke l kapab tounen an Ayiti. Ariel pa ka bay Boulos garanti sa. Ebyen sèl espwa Boulos, e se la m ap di, sa m ap di la, m vle ke tout moun ki nan Wanament tande sa m ap di la. Tout Ayisyen ki nan Beladè, m vle yo tande sa m ap di la. E koupe ti pati sa, voye l pou, voye l pou yo pou mwen. Ti John mwen yo, Ti John, Ti John, Ti John. Tout moun nan Ansapit, Fonparizyen Malpas yo, tande sa. Sèl espwa loligachi pouri santi a, youn ladan yo ke w ap gade sou ekran an, non l se Boulos, bann vòlò sansal sa yo, bann teworis sa yo, sèl espwa yo, se Libanè parèy yo a, ki se prezidan nan lès de lil Dayiti, ki se la Repiblik Dominikèn. Sèl espwa mesye yo, se egzakteman Luis Abinader. Sa vle di kisa? Pouse aleksè ke w wè Luis Abinader t ap fè a, se pa san rezon. Mesye sa yo, yo pa inosan. Pouse w wè Luis Abinader ap pouse adelante a, fè de presyon, mesye sa te bay garanti, e nou sonje m te ba nou enfòmasyon an, nan makèt Boulos la, otomatikman fwontyè a fèmen, 8 jou aprè, tout pri pwodui yo monte nan tout makèt Boulos yo nan peyi Dayiti, Klèsin Dèlma, Turgeau. Sa k fè sa? Paske se yon garanti nèg yo bay Luis Abinader, yo di y ap monte pri tout pwodui premye nesesite yo, ok, epi pèp la p ap kapab reziste, ap gon mas moun nan Wanament k ap pete koken e k ap ouvri fwontyè lan de manyè sovaj pou yo rantre lòt bò fwontyè lan pou y al achte. Oh oh! Minis agrikilti an Dominikani, misye di ke fòk prezidan dominiken an ki se Luis Abinader jwe sou tan an, fè plis tan pase, se plis grangou ap pete fyèl ayisyen, yo pap kapab kenbe, y ap vin jigote devan fwontyè lan pou yo vin jwenn pwodui pou yo achte, pou yo manje, paske yo pa pwodui anyen. Deklarasyon sa yo, yo pa sòti atè. Bondye nan syèl la, gon jan ke l fè afè l. E sa koz, m ap di ou menm k ap tande emisyon an, Kèlkeswa sa ke w sèvi a, men m ap mande w pou yon segond, di gran Dye Jewova a mèsi pou tout sa ke l fè nan lavi w e sa ke l ap fè pou nou kòm Ayisyen. Paske jodi an, sa nou wè k ap fèt ann Ayiti a, li pa fèt san rezon. Prezans Bondye pami chak grenn moun ki nan Wanament. Prezans Bondye sou kanal la. Prezans Bondye sou tout liy fwontyè yo. Prezans Bondye nan Wanament, li Beladè, li Malpas, li Ansapit. Sa vle di kisa? Nou gen yon rezistans total. W ap chèche konprann èske Ayisyen t ap fè rezistans, rezistans sa a, ou pa t panse l te kapab fèt avèk otan de rapidite ou dimwens nan moman sa a. Men w wè l fèt. E w wè pèp la pa sou sa. Yo pa sou ouvri sou fwontyè. Olye de ouvri fwontyè, ou wè se plis nòt k ap sòti toujou, k ap mete mizangad pou kèlkeswa moun ki ta al achte pwodui pouri santi anpwazone lòt bò fwontyè lan. Ebyen peyi a, mwen vin di nou kichòy de towo sa ke n ap gade sou ekran. Vrè objektif misye, se te rive prezidan Dayiti. Paske li menm, avèk lòt libanè iltranasyonnalis ki lòt bò zile, ki lòt bò zile an, yo gen pou objektif se ekstèmine lè nwa sou lil, sou lil Dayiti. Yo pa vle wè lè nwa. E sa k koz mwen di nou, odyo sa ke nou wè mwen pase an, M pran plezi m nan pase l. Se pa san rezon. Se pa foli. Se pa moun ke m rayi. Men se enfòmasyon serye ke nou genyen. Enben, pèp ayisyen, nou di, sa kapab ede. Fòk nou kenbe l pou chak grenn moun gen l nan achiv yo. E anpil moun te mande nou li, m te di anpil moun mande nou li, kontinye voye mesaj, m ap kontinye voye l pou nou. Si ou wè ou poko jwenn nou menm, konnen nou poko rive sou mesaj ou a. Ok, men toujou ba nou ti tèks pou di Bertho, m poko jwenn voice la non, m poko jwenn audio a non, m poko jwenn li non, e m ap m ap gentan wè l, e m jwenn mesaj la, m ap twouve m dan lobligasyon pou ke m voye audio a pou nou. Paske m te di sa, m te di ke sèl mwayen pou mesye sa yo alèz nan lavi yo, se ta asasine tout Ayisyen yon sèl kou, paske vrè objektif yo se asasine tout Ayisyen nan peyi Dayiti, paske yo genyen nan tèt yo pou yo genyen kontwòl peyi an, men se san Ayisyen, paske yo pa vle wè Ayisyen. Ann tande sa ankò. M te di mesye yo pou n alèz sèlman, se lè n ta rive asasine tout konpatriyòt ayisyen yo. Tande oligak yo, tande deklarasyon yo, tande sa ke yo gen nan tèt yo pou nou. Se pou nou tout kanpe, pa gen lach. Dayè Petyon pa t yon nèg ki lach. Si Petyon te lach, lè nou fin tiye Desalin, Ok? Nou pa p divize peyi a an de. Christophe ap gouvène dans le nord comme un milat. Pétion menm menm pran le sud. Kisa k genyen? Nou pa p dirije? Hein? Reprann sa. Ou menm ki se yon Ayisyen ki te lekòl Ayiti, ki fèt an Ayiti, ok, ki grandi, sa vle di ou fèt, ou fè tout klas ou an Ayiti. Lè w tande premye pati voice la, m ta renmen w di m nan espas kòmantè lan, kisa sa di w. Ou menm ki se Ayisyen, ki te lekòl Ayiti, ki konnen listwa peyi w, lè w tande premye pati voice lan, premye pati deklarasyon sa a, kisa sa di w? Ann retande l ankò. M vle nou menm di sa ke n panse. Paske mwen, an verite Bondye, chak fwa ke mwen tande deklarasyon sa a, e m mete l sou tout materyèl m genyen nèt ou konnen an. Sa vle di l p ap janm pèdi. M genyen l nan bakòp. E m ap simaye bay tout Ayisyen. M ap di nou kenbe l yon kote. Paske nou p ap janm pèdi l. E nou p ap janm sispann pase l. Se yon odyo k p ap pase mòd. L ap toujou alamòd. Paske verite a, li pale pou yon fwa. Nou konnen l e n kenbe l. Chak lè m tande odyo a, m di tèt mwen, m pa kapab rete bwa kwaze. E chak lè, m ap eseye metrize m tou kèlke pa. Paske, tout lwa zansèt yo anvi monte m. An verite Bondye, chak lè m ap tande odyo sa, tout pwal sou kò m kanpe. Kò m fè chè de poul. Po m fè chè de poul. Chak lè m ap tande odyo a. Mwen menm ki konnen istwa peyi m. Lè m tande. Katriyèm, alò, dènye jenerasyon nèg sa yo, se yo menm ki vin revandike, jenerasyon Boulos yo, se yo menm ki vin revandike asasina papa nasyon an, ki se Jean Jacques Dessalines. Lè m tande, se jenerasyon nèg sa yo ki revandike asasina Jean Jacques Dessalines pou aryè, aryè, aryè granmè yo, granpè yo ki te asasine Dessalines, m sezi. M sezi. E m santi kè m ap manje m. Paske m wè nèg sa yo gen kran anpil. E lè m al chèche konprann konpòteman mesye sa yo ki se de teworis ke Etazini toujou al kraze bouda yo lòt bò a. Yo pa gen lòt konpòteman. Lè enterè yo an je, sa vle di sa ap vòlè ki pa pou yo wi. Depi yo yo vle pran kontwòl li, yo ta pito fè 365 jou ap dòmi sou pil fatra nan raje bèt ap manje yo menm kontak koulèv pou yo rive touye grenn moun ki te fè premye deklarasyon ki te fè tout moun wè ke nèg sa yo gon bagay ke y ap pran ki pa pou yo. Y ap fè tout sa ke yo konnen pou yo asasine yo. E yo p ap kache di ke se yo k asasine w. E yo gen grenn nan bouda yo pou yo asasine tout moun nèt ki kanpe ansanm avè w. Paske yo pa pè sa, asasine moun nan lespri la fami Boulos, la fami Vob, oligak kowonpi yo, ki soti kote yo soti a, asasine lè nwa pou avantaj yo, se kòmsi m ta di w, se yon moun ki nan yon solèy cho, ki gon swaf dlo k ap pete fyèl li, epi ki rive lakay li, premye sa ke l wè, lè l ouvè pòt frizè an, se yon bidon dlo ki byen glase. Epi l nèke pran l, li debouche l, epi l vide l nan gòj li. Sa vle di kisa? Li santi l soulaje. Lè nèg sa yo ap vòlè kòb on peyi, ap eksplwate on peyi, ap detwi on pèp pou lajan, ou wè lè gon grenn moun tankou Jovenel Moïse ki vin kesyone sa, ki vin met sa an kesyon, enben monchè, y ap fout ou 9 bal nan kè, 3 bal nan tèt, epi y ap mande menm, y ap peye lajan yo ap pase lòd, y ap pase bon jan enstriksyon avèk konpayi mèsenè ke yo retrete a, alò m kapab di rekrite a, pou ke yo kraze zo w nèt, yo imilye kadav ou, apre sa pou yo fè foto a voye ba yo nan telefòn yo. Mesye sa yo, yo pa gen lòt konpòteman. E se egzakteman etid sa ke m al fè sou konpòteman mesye yo. M al fè de rechèch sou fonksyonman teworis yo. E se la m ap di, Etazini, li dwe ba nou kout men konkrètman. Paske jodi an, mwen menm mwen dekouvri ke Ayiti gen de teworis. E m ap mande la Mezon Blanch, Prezidan Deden, Washington DC, ko ba nou bourèt konkrètman. Ayiti, nou pyeje avèk de teworis. E n ap, m ap pwouve aksyon teworis yo poze. E pa jwèt ke l ye. Nou poko, nou menm kòm Ayisyen, nou konn tande y ap di teworis, men se Etazini ki gen estrateji pou l kraze bouda teworis. Jodi a m ap mande Etazini, ba nou bourad pou nou eradike yon gwoup teworis ke mwen menm mwen idantifye an Ayiti. Si w bezwen konnen yo, nimewo telefòn mwen se 561 542 95 47, m ap ba w adrès lan, oubyen envite m! M ap vin di w kijan m fè idantifye de teworis nan peyi Dayiti. E se vreman de teworis, de kriminèl notwa. Pami yo, nèg w ap gade sou ekran an, se yon teworis ke misye ye. E m vle nasyon an konn sa. E pa jwèt ke m ap di la. Pa gen blag nan sa. M pral di nou kichòy. Men pou tout konpatriyòt ayisyen m yo, konbatan yo, Ayisyen Krim Ayiti yo, mwen kontan ansanm avè nou. M ap di nou bonjou, bonswa tout moun. Depandan de ki kote ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa, se yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou sou platfòm pa nou an, ki se platfòm Manman Penba a, peyi pote a, ki pa pè chay lan, platfòm k ap di l jan n ye an. Jan ke n di w lan, se pataje pou fasilite plis Ayisyen kapab patisipe ansanm avè w, paske si w estime ke emisyon sa a, se yon emisyon ki la, ki, alò, ki k ap ede peyi a, enben ou menm ou dwe fè l ede peyi a. Fè l ede peyi a, se pran l, share li avèk yon lòt zanmi ki nan kontak WhatsApp ou, avèk 5 zanmi ki nan kontak WhatsApp ou, 5 zanmi kle ke w konnen ki renmen Ayiti pou tout bon. Chwazi nan kontak ou 5 zanmi kle pou voye emisyon sa ba yo, pou fè yo tande l. Paske yo menm, y ap vin rantre nan fanmi sa pou ogmante fanmi sa e ogmante fòs travay sa pou ke n avanse. Paske jodi an, objektif nou se rive atenn, nou pa bezwen anpil, nou bezwen 2 milyon Ayisyen. Jis nou pale, yo tande, yo fè n konfyans, epi nou pase a laksyon pou nou soti Ayiti nan sa ke l twouve l la. 2 milyon Ayisyen sèlman. 2 milyon Ayisyen ki respekte lavi, ki renmen lavi, ki renmen moun, ki anvi viv avèk moun e ki renmen Ayiti. 2 milyon Ayisyen ki pou jis tande nou, pou nou oryante yo, epi ki pou mennen n vè lòt Ayiti a, otomatikman. Sa p ap menm pran nou 2 zèdtan. Avèk 2 milyon Ayisyen sèlman, depi yo tande nou, yo fè nou konfyans, e m byen di wi, 2 milyon Ayisyen ki renmen lavi, 2 milyon Ayisyen ki respekte lavi, 2 milyon Ayisyen ki pa aksepte pou de moun ap detwi lavi de moun. Mwen bezwen 2 milyon Ayisyen. E se 2 milyon moun ki pa pè mouri. 2 milyon moun ki pa pè mouri. 2 milyon moun ki pa pè kritik. 2 milyon moun ki respekte tèt yo. 2 milyon moun ki prè pou mouri pou Ayiti. Nou pran anba yon elit teworis. Yo kontwole tout sektè. E se vreman trist. Odyo an, mwen pral fè nou tande l ankò yon fwa. E m ap mande nou prete m atansyon nou pandan kèlke minit. Paske li ekstrèmeman enpòtan pou ou menm antanke Ayisyen ki konnen istwa Dayiti. Enben monchè, lè w tande premye pawòl ki di nan nan odyo an, fò w ta ekri nan espas kòmantè lan kòman w santi w, kisa sa di w. Ekri pou nou nan espas kòmantè lan tout sa ke w panse. Kisa, kòman w santi w? Èske w santi w ou anvi transfòme? Èske w santi w ta mache pran boubou? Èske w santi w ta mache, ou ta mache pran jeneral Kiki? Èske w santi w ta mache pran lèzoligak kòwonpi? Di sa ke w panse a nan espas kòmantè lan. Epi antretan, Avan ke w di sa w ap di an, ekri, di Reginald Boulos, poukisa w touye prezidan an? Di Boulos, poukisa w touye prezidan Jovenel Moïse? Ekri Dimitri Vorbe, poukisa w touye prezidan Jovenel Moïse? Epi ekri oligak yo, poukisa n touye Jovenel Moïse? Kesyon sa yo, mete 3 pwen dentèwogasyon dèyè yo. Y ap rete la. E repons lan, FBI gen pou n ba nou repons lan. FBI gen pou yo ba nou repons lan. Paske y ap rive sou nèg sa yo kanmenm. Peyi m tande, avèk anpil enterè, odyo sa a ke mesye sa yo te lage pou tande nan ki objektif y ap touye Ayisyen konsa nan peyi Dayiti. Pou tande vrè objektif lan, lè w wè krim ap fèt san kanpe an Ayiti. Kote ke yon lòt pati, lòt bò zile a, k ap rantre medikaman nan peyi a pou anpwazone Ayisyen. K ap rantre de san kontamine avèk sida pou vin bay Ayisyen sida yon fason pou yo ka mete nou nan karantèn nan mond lan. Paske nèg sa yo ap touye nou pa nenpòt ki mwayen. Yo ba w manje anpwazone, manje ki pa de bòn kalite, y ap ba w medika, yo pwodui medikaman lòt bò fwontyè lan, se pou ou menm sèlman. Sa ke m ap fouye zo nan kalalou pou m konnen si laboratwa k ap pwodui medikaman Dominikani an, si se pa pou, si se pa, si se pa pou Boulos ke l te ye. Paske Boulos te gen yon gwo, gwo, gwo kay nan Dèlma 48 ki te chaje avèk medikaman pouri santi ki te eksploze, ki te pran dife. N ap vin avèk detay. Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w. Rete konekte pou yon pwochèn videyo. Babay tout moun, a la pwochèn, ke Bondye beni w.